Lavwadlamerik ap prezante nou Randevou Enfo. Aktyalite a konsènan peyi Dayiti, Komite Konsiltatif Endepandan pou Elaborasyon yon Nouvèl Konstitisyon prezante yon dezyèm vèsyon dokiman avèk pwomès pou yo pibliye yon twazyèm vèsyon anvan 27 jen 2021, dat referandòm nan. Konsènan Ayiti toujou, Depatman Deta ameriken, nan vwa sou-sekretè deta adjwen pwovizwa Julie Chung, li rejte tranzisyon kòm solisyon nan kriz ayisyèn nan pandan li egzòte pou eleksyon dewoule ane sa a nan peyi a. Etazini, administrasyon Biden nan anba anpil presyon pou l itilize enfliyans peyi a pou mete fen nan konfli izrayelo-palestinyen an. Medam, Mesye, bonswa. Mèsi dèske yon lòt fwa ankò ou temwaye nou anpil fidelite e ou prezan nan moman ke nou pral kòmanse pwogram sa ki an lang kreyòl ayisyen ki se Randevou Enfo. Mwen se Jacquelin Belizaire. Se yon plezi kòm dabitid pou m avè nou pou nou wè gran pwen k ap domine aktyalite a, yon aktyalite ki ap fokis antwot sur Lèzetazini, Ayiti epi le Mwayen Oryan ki anba anpil difikilte avèk lese frape mòtèl e sanglan ki genyen ant peyi Izrayèl avèk militan palestinyen. Donk, aktyalite politik la nan peyi Dayiti, jou yo ap vanse, jou yo ap mache, gouvènman an ap avanse nan direksyon 2 prensipal chantye li genyen pou ane a, ki se referandòm konstitisyonèl la ki fikse pou 27 jen, avèk eleksyon ki la pou mwa septanm. Pandansetan, anpil sektè leve lavwa kont pwosesis la, kont 2 chantye sa yo, sitou kont referandòm nan. Men, pwosesis la, daprè tout enfòmasyon ke nou genyen, l ap avanse. Se konsa Komite Konsiltatif Endepandan pou Elaborasyon Pwojè Chanjman Konstitisyon prezante dezyèm vèsyon dokiman bay laprès jodi a. Prezidan estrikti la, ansyen prezidan Boniface Alexandre, gen presizyon. Konstitisyon an n ap prepare a, se pa pou nou, se pou pèp la. E kòm tèl, nou te parèt avèk yon premye avan pwojè konstitisyon an, nou te soumèt li à l'appréciation du peuple pou m te ka montre tout moun ke se pa pou nou n ap fè konstitisyon an, men se pou pèp la. Nou ekri premye avan pwojè a sous la dictée du peuple haïtien. Tout moun ki vle okouran te okouran premye jè a, premyè vèsyon avan pwojè a. Nou soumèt li bay pèp ayisyen. Nou resevwa tout sòt de remak, obsèvasyon. Chak moun, chak sektè prezante, apre yo fin li avan pwojè a, yo prezante de remak, yo fè objeksyon pa yo. Kounye a, nou prepare, apati de objeksyon yo fè, nou prepare yon dezyèm vèsyon pou nou montre byen se konstitisyon pèp la k ap ekri, se pa nou menm. Nou menm n ap ekri pou pèp la, men se pèp la k ap fè konstitisyon l. Men jan l vle pou l gouvène. Se sa sa vle di. Se pèp la k ap di men jan l vle pou l gouvène. Se pa nou k ap fè l aksepte tèl jan de gouvèneman. Enben, apati de obsèvasyon li fè, nou rasanble yo, nou reyini, nou menm manm komisyon an, nou etidye tout obsèvasyon yo. Genyen nou aksepte, genyen nou rejte, nou ekate. Ebyen, se apati de objeksyon sa yo, nou parèt a yon dezyèm vèsyon mentnan. E la ankò, se poko dènye a. M tou di nou ka gen lòt toujou. Koulye a n ap swiv, jodi a n ap bay dezyèm nan. N ap swiv obsèvasyon yo. S'il le faut, nou ka prezante lòt ankò. Paske nou pa vle anyen fèt qui ne soit pas la volonté du peuple haïtien. Konstitisyon se pou pèp ayisyen. Se sa l vle ak pou fèt. Sa se klè. Nou pa nan afè ap di. Paske gon bagay ki konn rive nan konstitisyon. Gon bagay yo rele kloz Léonine. M di l byen, nou mèt make l. Kloz Léonine. Sa vle di konstitisyon an konn ekri Men li ekri pou yon pati nan pèp la, yon pati ekate. Non! Lè sa rive, se yon koz de nilite li ye. Kloz léonine, sa se ekri L E aksan egi O N I N E S, si l o pliryèl. Ebyen, kloz léonine sa a, nou menm nou pa vle repwòch pou yo di demen se pou tèl sektè, tèl gwoup nou te fè konstitisyon. Non, se konstitisyon pèp la. Nou pa bezwen konnen si moun nan wouj, si l nwa, si l nenpòt koulè, nou pa ke gad koulè nou menm. Donk, kloz léonine, daprè prezidan komisyon oubyen prezidan CCI a, ansyen prezidan Boniface Alexandre ki, daprè sa l di, kapab gen ankò lòt vèsyon. Donk, jodi a, komisyon an prezante dezyèm vèsyon an. Nou sonje nan premyè vèsyon yo t ap pale de 3 fokis ke yo te genyen, ki se lajenès, lafanm e dyaspora. Donk, jodi a, komisyon an prezante dezyèm vèsyon an. Toujou nan aktyalite a konsènan peyi Dayiti, yè se te 18 me, se fèt drapo ak inivèsite. Depatman Deta ameriken, nan vwa sou sekretè deta adjwen pwovizwa nan Depatman Deta, an palan de Julie Chung, li rejte tranzisyon kòm solisyon nan kriz ayisyèn nan pandan ke li egzòte pou eleksyon dewoule ane sa nan peyi a. Lionel Desmarattes. Haiti's history makes it a beacon of freedom, and its democracy should not be an exception. It should be an example. The legislative elections that should have been held in 2019 are long overdue. Sou-sekretè deta adjwen pwovizwa Etazini an, Julie Chung, te pran lapawòl nan okazyon fèt drapo ayisyen an madi 18 me 2021 an pou l mete aksan sou sa li rele nan tit mesaj li a, angajman elektoral Lèzetazini ann Ayiti. Madam Chung raple ke Ayiti se yon peyi ki gen yon kilti ki rich. Li di, n ap site, Istwa Ayiti ak kilti li ki rich anpil, se yon prèv ki montre kokenn fòs li ak pouvwa san limit li genyen. Madam Chung fè konnen manm dyaspora ayisyen yo genyen yon wòl enpòtan pou yo jwe pou ede demokrasi pouse rasin epi ekonomi an devlope nan peyi Dayiti. Li deklare, n ap site ankò, Antanke yon pon vivan ki relye Etazini avèk Ayiti, ou menm tou ou gen yon wòl enpòtan pou jwe pou fè tande vwa w yon fason pou amelyore epi ranfòse demokrasi a ak ekonomi an ann Ayiti. Ou ka fè tande vwa w pou di ou kont vyolans, kont kòripsyon avèk enpinite. Lè gen abi pouvwa k fèt, lè yo pase dwa moun anba pye, ou kapab denonse sa, fen sitasyon. Sou-sekretè Deta adjwen pwovizwa ajoute, Sa fè lontan depi Lèzetazini ap tann eleksyon lejislatif yo ki te dwe fèt an 2019 ann Ayiti. E li fè konnen ki konsekans reta sa kapab antrene lè li di sa bay, n ap site toujou, yon pouvwa egzekitif ki pa gen okenn kontwòl sou li depi janvye 2020, etandone Chanm Depite a pa egziste ankò e pa gen ase senatè pou bay kowòm. Pa gen separasyon ant divès pouvwa yo e pa gen okenn mwayen pou yon branch gouvènman an mande yon lòt branch pou l rann kont pou jesyon l. Madam Chung fini pa di, yon sitiyasyon konsa pa kòresponn avèk prensip fondamantal ki dwe reji fonksyonman demokrasi ann Ayiti. Fen sitasyon. Lyonel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington. Cannot continue like this. We believe legislative elections are the democratic way to end Haiti's prolonged rule by decree, and presidential elections are necessary to transfer power peacefully from one democratically elected leader to another. Donk se te de sekretè deta adjwen pwovizwa Julie Chung ki t ap yon lòt fwa ankò bay pozisyon depatman deta sou sitiyasyon an nan peyi Dayiti nan okazyon 218 tièm anivèsè bikolò ayisyen an. Donk se te yè 18 me e li egzòte pou gen eleksyon, pou pa gen okenn pretèks pou pa gen eleksyon, pandan ke li menm li kondane nan non depatman deta kesyon tranzisyon. Nou konnen ke nan peyi Dayiti gon kesyon de tranzisyon, eleksyon, referandòm. Epi, toujou nan aktyalite a konsènan peyi Dayiti, ansyen senatè Youri Latortue nan yon konferans pou laprès jodi mèkredi 19 me a, li anonse li pral ekri kominote entènasyonal la, Depatman Deta e lòt enstans entènasyonal, espesyalman Kongrè ameriken an, pou l mete l pou l mete yo okouran sou sitiyasyon ensekirite l ap viv sè dènye tan, aprè nèg ame abò motosiklèt ouvè kout zam sou yon ajan sekirite l ki rele Constantin Pierre, sa pase yè madi 18 me 2021, daprè senatè a. Lidè Ayiti an Aksyon an pwofite di pa gen okenn dyalòg ki posib avèk prezidan Jovenel Moïse. Li di se djòb chèf deta a ap ofri ansyen senatè Youri Latortue. Lè y ap pale de dyalòg an jeneral, de demokrat nou ye, nou tout nou vle dyalòg. Men konstitisyon an pa ka di ke manda prezidan fini, pou prezidan ap rele moun, ap rele moun an kachèt, voye moun bò kot lòt moun pou bay djòb. Sa sa vle di? Se sa prezidan an rele dyalòg la wi. Li rele on moun akote, li fè vin jwenn on manm nan on pati, epi li di m ap ofri w minis, m ap ofri w premye minis, m ap ofri w sekretè deta, oubyen m ap ba w on ti kòb pou finanse on pwojè. Hein? Tout tan gen de moun k ap vin kote m nan lòt gwoup ki di ke prezidan an di men sa l ap ofri. Se pa dyalòg sa nou di. Sa nou di, chita pale a dwe respekte la lwa e la konstitisyon. Le jou ke Jovenel Moïse di l ap pale selon le kad legal e konstitisyonèl, don l'article 134.2, pa gen pwoblèm non. Se sa fè, depi l di l ap pale selon konstitisyon an, respect de l'article 134.2, ou wè gen anpil moun ki di départ ordonné. Se pa yn kesyon de lopozisyon. Se pa yn kesyon de on moun. Se yon kesyon de la souveraineté populaire qui réside dans l'ensemble des citoyens. E souveraineté populaire sa a, se lansanm dè sitwayen ki dwe egzèse l. Li egzèse l, li gen yon konstitisyon, li di men kòman pou yo chanje konstitisyon an. Jodi a gen on moun ki se yon konstitisyon derive, sa di ki derive de la constitution de 1987. Donk ki te dwe respekte l, ki prete sèman sou li, ki di l ap fè yon lòt bagay. Se kankou m ka di w jodi a, gen yon antrepriz, yo mete yon moun ki pou jere antrepriz la, epi moun sa a di, m p ap respekte okenn lwa nan antrepriz la ankò. Donk se lansanm dè aksyonè ki dwe regle pwoblèm lan. Lansanm dè sitwayen, se lansanm dè aksyonè ki responsab peyi a. Donk jodi a si gen yon moun ki di ke li pwal fè yon bagay, li pwale pou l fè referandòm, ebyen a pati de se moman, mwen panse ke le pèp dwa reyaji. E nou wè kòman pèp la kòmantinye reyaji, kòmanse reyaji. N ap di pèp la kontinye reyaji, paske gen UNOPS ki gen kòb pèp la nan men n 7 milyon dola pou ke li fè referandòm, pandan ke Nasyonzini di referandòm lan li pa enklizif, li pa patisipatif. Donk nou mande pèp la al devan biwo UNOPS yo mande pou kiyès y ap fè referandòm lan. Nou mande pèp la al bò kot Nasyonzini, le PNUD, mande pou kiyès y ap fè referandòm lan. 20 milyon k nan men n nan pito l remèt li nan kès Leta ayisyen. Gon lòt 20 milyon dola ki debloke pou kep la, ebyen se yon kòb ki pa pase ni pa kou dè kont, ke nèg yo ap depanse nan pèdiyèm, yon lòt gagòt ankò. E tout moun yo gen pou reponn de depans sa yo. Donk nan sans sa, m panse ke la crise va être résolue lorsque l'ensemble des citoyens détenant la souveraineté populaire pwal di stop, nou pa aksepte bagay sa. Ansyen senatè Youri Latortue nan rankont avèk laprès e jodi a nan rankont ak laprès anviwon 24 è aprè ke prezidan Jovenel Moïse mande pou rès manda l la pou l ta fè l nan tèt kole avèk opozisyon li te lanse yon apèl yon lòt fwa ankò pou yon dyalòg, yon apèl a linite avèk daprè sa l di frè l yo ki nan opozisyon e nou sot tande reyaksyon ansyen senatè, lidè Ayiti an Aksyon, Youri Latortue. Epi yon lòt pwen nan aktyalite a, gen yon gwoup ki te rankontre avèk laprès jodi a, e se yon pòt pawòl òganizasyon an, se yon òganizasyon sosyo-politik, an palan de Viv Ayiti, Rony Timothée, ki fè pati sektè demokratik ak popilè a, ebyen li drese yon bilan pozitif de manifestasyon kont referandòm 18 me, referandòm nan, li fèt 18, ki fèt yè 18 me. Donk se te manifestasyon ki fèt yè 18 me a kont referandòm e Rony Timothée ap bay bilan de manifestasyon sa ki fèt yè madi a. Nou fè solidarite avèk tout kanmarad ki nan Akayè, dayè ki pèdi 2 moun, men tou Akayè te pran responsablite l pou te di site drapo a, on delenkan tankou Jovenel pa ka vin sal li. E dezòmè tout moun vin wè, apati de kapasite de mobilizasyon opozisyon sa a genyen nan men l, vin fè de Jovenel chwazi Mipana kòm sit pou l fè tout aktivite ofisyèl. Sa vle di li pa ka ale Gonayiv, li pa ka ale Vètyè, li pa ka ale Akayè. Donk pèp ayisyen yon lòt fwa ankò bravo pou nou e manifestasyon sa a li reyisi. E m kapab di w depi aprè manifestasyon an, tout moun wè senatè Youri Latortue te genyen ajan sekirite l e lòt kanmarad ki te al depoze l nan biwo. E an retou nan youn ladan yo, nou vle pale de Pierre Constantin, bandi pouvwa a simen bal sou li. Men n ap raple pèp la yon grenn bagay, chak fwa Jovenel di l ap tape yon moun, senatè Youri Latortue resevwa tap la. E sa fè 4 tap senatè Youri resevwa pou kont li. A note, nou sonje lè yo te tiye Rico devan biwo senatè Youri a, sekirite rapwoche l, te gen yon lòt kanmarad ki te ansanm avè l ki se Dieuseul. Donk se te Rony Timothée ki se pòt pawòl estrikti sosyopolitik Viv Ayiti ki fè pati de sektè popilè e demokratik la. E ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC. N ap kontinye. Nou p ap fatige di w sa ke atansyon pa kapon, mèt kò veye kò, nou p ap pran, nou p ap bay, granmoun pa jwe. Mezanmi kowonaviris la, se pa yon jwèt, se yon bagay tout bon li ye. Donk, an nou pran prekosyon. Mask mwen pwoteje w. Mask ou pwoteje m. An nou youn pwoteje lòt. Ann fè koukouwouj dèyè kowonaviris la ki kontinye ap fè dega nan mond lan. Atansyon pa kapon. Granmoun pa jwe. Mèt kò veye kò. Wi, granmoun pa jwe, mèt kò veye kò. Byen ke sitiyasyon an ti jan ap parèt enpe konplike nan peyi Dayiti, byen ke l pa gen gwo chif, men tankou prezidan an di l yè nan diskou l la, enben vaksen yo pral, vaksen pral disponib nan peyi Dayiti, men ann atandan, enben fò nou fon ti kanpe sou bay gwo akolad, bobo, fon ti kanpe sou sa pou nou kapab pwoteje moun nou renmen e pou nou kapab pwoteje tèt nou. Yè 18 me a, se te fèt drapo, 218 tièm anivèsè e drapo a, men se te tou fèt inivèsite e gouvènman an te mete anpil aksan sou wòl inivèsite nan yon sosyete demokratik. Masiado Vilmé se korespondan nou nan Pòtoprens. Si sektè sila sanble pa priyorite nan pwojè li yo, prezidan peyi a, Jovenel Moïse kwè gen nesesite pou inivèsite a makonnen sosis li ak Leta. Leta bezwen inivèsite a paske se li ki prepare moun pou fè Leta a byen fonksyone. Menm jan inivèsite a bezwen Leta a ki dwe mete resous nesesè pou bon fonksyonman l. Kontinye fè de inivèsite a yon espas deba kote y ap poze pwoblèm k ap minen sosyete a e ede jwenn solisyon pou yo. M kwè ke li enpòtan pou jodi a nan kriz la ki gen la a, se nou tout ki pou met men e pa gen moun ki pou pè pou tande kon medyasyon kòmanse e pou w kouri. Se pou nou mete ponyèt, pou n goumen pou n jwenn bon jan solisyon. Nan sans sa, rektè Inivèsite Leta Ayisyen an, pwofesè Fritz Deshommes ki te pran lapawòl nan okazyon an, drese bay gouvènman an 2 pwopozisyon. Pour aider l'université à être à la hauteur de sa mission, il faut dès maintenant que l'État fasse des investissements substantiels dans ce secteur vital de la nation afin de pouvoir combler nos retards séculaires. Ainsi, deux actions majeures qui pourront contribuer à changer le paradigme pour les décennies à venir. Premièrement, la mise en application des décrets sur l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique publiés au journal officiel Le Moniteur depuis le 30 juin 2020, par la nomination du conseil d'administration de l'Agence nationale de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique, ANERS. 2. La création d'une école de doctorat, la création d'une école nationale de doctorat qui pourra porter le patronyme d'Anténor Firmin, Cette école nationale de doctorat, Anténor Firmin, servira d'incubateur pour former les futurs scientifiques haïtiens pour les décennies à venir et dont dépendra le développement solidaire, social, économique et politique de la nation haïtienne. Se anba tèm Ann fete drapo ak inivèsite a pou yon sosyete ini, Inite Kominikasyon Inivèsite Leta Ayisyen an te kenbe pou selebrasyon 218 yèm anivèsè drapo peyi a. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik. Fò di ke gen anpil aktivite ki dewoule nan plizyè vil pwovens pou make 218 èm anivèsè bikolò ayisyen. Pa egzanp, nan depatman Sid, te gen divès aktivite ke yo te òganize Okay yè pou make anivèsè sa a. E se te pandan se tan gen plizyè dizèn pwòch ak senpatizan opozisyon an ki te tou pwofite òganize manifestasyon kont ensekirite ak referandòm ke gouvènman an konte òganize 27 jen k ap vin la. E gen plizyè lòt vil ankò nan pwovens ki te fè menm aktivite yo pou make anivèsè drapo a. Pandansetan nan dosye politik la, nan aktyalite politik la, opinyon yo toujou pataje sou pwojè nouvèl konstitisyon an ak yon referandòm ki se 2 chantye pouvwa a an plas la ap travay sou yo. Yon repòtaj Yvan Martin Jasmin depi dezyèm vil peyi a, Kap Ayisyen. Toujou pataje sou pwojè nouvèl konstitisyon an ak referandòm ki se 2 chantye pouvwa prezidan Jovenel Moïse la ap travay sou yo depi kèk tan. Ansyen direktè jeneral ministè enteryè sou pouvwa Lavalas la nan ane 2003 2004, pwofesè Bel-Angelo, plede pou yon chita pale nan mitan tout sektè konsène yo nan kad yon deba nasyonal. Nouvèl konstitisyon. Nan peyi a, tout moun dakò pou gon nouvèl konstitisyon. Sepandan, metòd gouvènman an itilize a, metodoloji li itilize a, i kontèstab, e i kontèste, i diskitab, e i diskite. Poukisa? La nouvèl konstitisyon ki dwe ranplase konstitisyon 87 la, i dwe le pwodwi don laj konsensis. Sètadi ke plizyè moun chita ansanm andedan peyi a, nou antann nou di men kijan nou pral òganize Leta a, e nou fè lide sa yo tounen lwa pou tout moun dakò avèk li, pou se pa yon konstitisyon ki fèt o pwofi den gwoup e kont yon lòt gwoup. Nou klè sou sa. Mwen menm sa m panse ke metodoloji gouvènman itilize a pa, li pa fè konsensis, tout moun pa dakò avè l. Men èske gon nesesite vrèman pou chanje konstitisyon an? Wi, ki genyen l. Pa egzanp, chak prezidan ki monte gade peripesi ki gen pou yo mete yon premye minis. Pafwa se jis apre 3 mwa yo mete yon premye minis. E toujou gen yon pakèt lòt pwoblèm. Nou kreye yon seri de enstitisyon ke nou pa ka kreye. Tankou kounye a la a, pwoblèm lan ki genyen an, se pa lèfèt ke gen yon gwoup moun ki di manda Jovenel fini 7 fevriye 2021, e yon lòt gwoup ki di ke manda se 7 fevriye 2022. Sa pèsiste, malgre dè milye de moun pran lari, li rete sou pouvwa a, malgre pawòl ap pale, li di se 7 fevriye 2022. Se lefèt ke w pa gen yon enstitisyon ki pou tranche, ki pou pran moun ki pou 7 fevriye 2022 kanpe adwat, moun ki te pou 7 fevriye 2021 kanpe agoch, e enstitisyon an tranche souverènman. Ou pa genyen l. Sa vle di chak moun rete nan bout kòd la, ap diskite. Nou gen yon pwoblèm denstitisyon ke konstitisyon 87 la prevwa ke nou pa janm kreye. Lakou konstitisyonèl. Aprè tedeyòm tradisyonèl nan okazyon 218 lane kreyasyon drapo nasyonal la, delege depatmantal Nò a Pierrot de Gaulle Augustin fè konnen se yon nesesite pou chanje konstitisyon 1987 la pandan l ankouraje demach prezidan Jovenel Moïse nan sans sa a. Paske jodi a la, si n ap pale de chanjman de konstitisyon, se paske sa nou gen la pa kondwi nou nan devlòpman. C'est à nous maintenant pou n reflechi ki wout pou n pran, pou n konnen yon devlòpman, pou n konnen yon mieux-être. Mwen panse ke aprè pli de, aprè konstitisyon 29 mas 1987 amande a, Mwen panse ke nou merite yon lòt konstitisyon. E se sa k fè prezidan repiblik la, son Ekselans Jovenel Moïse, li pa sese pou l kapab mande pèp ayisyen an pou konprann nesesite pou pèmèt aske yo patisipe aktivman e masivman nan kesyon referandòm lan, paske nou bezwen yon lòt konstitisyon. Nou pa pa mande, n ap pwodui yon nouvèl konstitisyon. Li gen yon grann diferans teknik e legal ke m vle fè de moun ki kwè ke pa gen pa gen pwovizyon legal jisteman pou un changement de la constitution. Men se pa yon amandman k ap fèt, se yon chanjman k ap fèt. Depi gen chanjman, se adezyon popilasyon an, adezyon majorite a ke prezidan repiblik la dwe chèche. Pami aktivite k ap reyalize nan okazyon 218 lane kreyasyon drapo ayisyen an nan Kap Ayisyen, se inogirasyon yon pak jwèt pou timoun sou boulva dezyèm vil peyi a. Yvan Martin Jasmin pou Lavwadlamerik, Kap Ayisyen. Mèsi Yvan. Nan aktyalite entènasyonal la, genyen administrasyon prezidan Joe Biden nan ki anba anpil presyon pa rapò ak gwo vyolans ki genyen nan rejyon Amerik Latin nan ant Izrayèl avèk militan palestinyen. Jean Robert Philippe. Vrèman vre, Prezidan Joe Biden ki te sou wout pou l al Connecticut, ebyen li te gen yon konvèsasyon avèk Premye Minis izrayelyen an, Benjamin Netanyahu, pou l te mande l fè yon kanpe sou atak sòlda izrayelyen ap mennen nan teritwa Gaza a. Men aprè rankont lan, Premye Minis lan di li menm l ap pouse pou pi devan jiskaske li atenn objektif militè ke l ap pouswiv la. Nan moman konfli Izrayèl-Hamas la antre nan dizyèm jou, presyon entènasyonal ap ogmante pou gen yon sese-l-fe pou mete fen nan ostilite yo. Medya yo rapòte Lafrans ap sikile nan Nasyonzini yon pwojè rezolisyon pou mete fen nan konfli a. Demokrat yo nan Kongrè a ap fè presyon tou sou administrasyon Biden nan pou l fè plis jèfò pou mete fen nan ostilite yo. Vyolans yo ki te kòmanse nan teritwa Gaza avèk Jerizalèm touche lòt kominote ann Izrayèl. Konfli a pwovoke manifestasyon nan plizyè vil kote Jwif avèk Mizilman ap viv kòt-a-kòt. Konfli a fòse vwazen yo atake youn lòt. I live here 12 years already. We live here in good neighborship and. Mesye sa a ki rele Yoel Frankenberg, ki se yon rezidan jwif, deklare, Mwen gen 12 an depi m ap viv isit la. Nou tout ap viv ansanm nan bon kondisyon. Yo pa t chache touye nou, men yo eseye touye nou nan jou ki pase yo. Last night, they burnt our houses, our Wael, businesses, ki se yon rezidan arab, pale pou di, Yè swa, yo boule kay nou, aktivite komèsyal nou, machin nou posede. Yo mache sou timoun nou yo avèk zam. Yo dwe kite zòn nan, sinon pral genyen yon gwo gè nan kominote a. Prezidan izrayelyen an, Rivlin, kondane atak ki fèt sou 5 sinagòg nan vil Lod nan yon espas de 2 jou. Dapre prezidan an, yo pa janm wè mòd atak sa yo depi diznevyèm syèk la ann Ewòp. שום דבר לא מצדיק. Nothing can justify a lynching of Jews by Arabs, and nothing can justify a lynching of Arabs by Jews. We will Premye not minis izrayelyen accept it. Benjamin This is not Netanyahu, ki us, te pran not lapawòl our nan sikonstans lan, deklare anyen pa kapab jistifye atak Arab yo ap fè kont Jwif yo. Nou p ap aksepte l, se pa nou menm, pa vyolans lan, pa sovajri a. N ap retounen tout vil izrayelyen yo nan eta de dwa. Malgre apèl pou sese-l-fe a pa sispann ogmante, Premye Minis Netanyahu deklare li p ap kanpe toutotan li pa atenn objektif militè a. Prezidan Chanm Depite ameriken an, Nancy Pelosi, deklare apre plis pase yon semèn ostilite, li parèt klè yon sese-l-fe nesesè. Administrasyon Biden nan di l ap fè tout jefò diplomatik nesesè pou mete fen nan konfli a, yon deklarasyon anbasadè Palestin nan nan Nasyonzini mande prèv. Ejip se youn pami eta k ap fè medyasyon ant 2 pati yo. Chanselye alman Angela Merkel, wa Jòdani an Abdullah, yo tout mande yon sese-l-fe. Depi yè madi a, Lafrans ap sikile yon pwojè rezolisyon pami manm Konsèy Sekirite Nasyonzini an. Daprè medya yo, pwojè rezolisyon an baze sou dènye deklarasyon piblik Prezidan Biden fè e ki kapab rann li pi difisil pou Etazini ta poze veto l sou li nan Konsèy Sekirite a. Anbasadè palestinyen an nan Nasyonzini, Riyad Mansour, pale pou di si administrasyon Biden nan itilize tout presyon ke l konnen ke l kapab pou l mete fen nan agresyon k ap fèt kont pèp palestinyen an, pa gen pèsonn k ap anpeche l. Sepandan, nouvèl yo rapòte, administrasyon Biden nan ap mete presyon sou Premye Minis Netanyahu a pou l mete fen nan operasyon militè yo. Mèsi Jean Robert Philippe. E La Mezon Blanch konfime sa ke Prezidan Joe Biden kontinye e l rele menm 4 fwa pou l di Premye Minis Izrayelyen an Benjamin Netanyahu pou l fè yon sese-l-fe, men premye minis eta ebre a di l ap pike pou pi devan, l ap kontinye avèk operasyon ayeryèn yo e nou kapab wè kijan sitiyasyon an trè konplike nan rejyon Mwayen Oryan. Mwen se Jacquelin Belizaire, bonsoir et à demain.